Medam, kesyon sa se pou nou, reponn mwen nan kòmantè la. Si nou ta vin dekouvri ke mari nou ap twonpe nou a bon besti nou, bon baz nou, kisa nou t ap fè? E poukisa se sa nou t ap fè? Se pa bèl li bèl, li gou tou. Bonjou, bonswa mes amours! Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Vibe Cuisine antre lakay nou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou like e ki toujou pataje videyo nou yo mes amours. Ann ale nan videyo a. Mes amours, jan nou kapab wè a, jodi a mwen pote yon ti pica pollo pou nou. Gen moun ki di pica pollo, sa pral depan de ki peyi a, ok. Nou prale nan peyi Repiblik Dominikèn tou dwat. Mes amours, la a n ap netwaye vyann nou. Tout moun konn netwaye vyann, ok. Vyann poul, mwen te jis vle montre nou paske tout majo, pou m pa di tout, majorite videyo m yo, lè m ap netwaye vyann, mwen pa montre nou kote m ap netwaye vyann yo, mwen jis montre nou lè mwen ap asizonnen l, ok. Jodi a, mwen montre nou pati kote ke m ap netwaye vyann nan. L ap pase byen rapid paske m pa vle videyo a long, mes amours, ok. Nou tout konn netwaye vyann poul, epi jan de poul sa yo, mes amours, pa vrèman gen anpil anpil. Gen bagay pou etire. Antanke ayisyèn, nou konn kòman ayisyèn delika nan tout ti bagay l ap fè, gen bagay pou l etire. Ok, jan m di nou an, se jis yon pati ke m t ap montre nou. La, m ap etire tout po yo, bagay sa yo. Kounye a, mes amours, nou pral ba li sitwon avèk sèl. Sa trè enpòtan, sitou nou menm ki fanm ayisyèn, nou leve nan kilti ayisyèn nan, nou kontan konnen. Lè n fin netwaye vyann nou, fò nou ba li sitwon avèk bon sèl epi tou kite l repoze pandan kèlke minit avan ke nou ba li dlo cho a. M panse tout medam konn sa yo deja, ok. N ap di byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo, mes amours, byenveni nan Team Vibe Cuisine nan. Nou la pou nou sèvi ou, pou nou montre w bèl pla, bon pla, bagay ki kapab itil ou, kapab fè w fè lajan, ok. Nou montre w pla ayisyen, pla brezilyen avèk lòt pla toujou. N ap voye yon kokennchenn remèsiman avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou like videyo yo, ki toujou pataje yo, ok, sa trè enpòtan, pataje a trè trè enpòtan, epi ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou lè yo gen yon ti dout, pou felisite nou, pou ban nou konsèy, pou kritike nou tou. Tout ladann, ok mes amours, mèsi anpil pou sipò nou, san nou pa gen Vibe Cuisine. Mes amours, mwen gentan mete, non, la a, mwen sot lave vyann mwen. Mwen sot lave vyann mwen, mwen te kite l fè kèlke tan ap pran sitwon avèk sèl. Kounye a la mes amours, m ap mete dlo cho a, ok. N ap kite l nan dlo cho pou kèlke segond. Apre sa, n ap etire li, nou pral ba li asizonnman, ok. Kòm nou gentan konnen se pica pollo m ap fè, mwen p ap twò mete anpil anpil epis ki sa. Ok mes amours, m p ap mete anpil epis ki sa, e n ap mete yon bon valè ji sitwon, paske pica pollo mande bon ji sitwon, epi n ap mete lwil, yon bon ti kantite lwil mes amours. N ap itilize metòd vyann bouyi an, paske nan metòd sa mwen wè li pi bon. Mwen te fè lòt metòd la, m pa t twò twò satisfè pa rapò avèk metòd sa. Mwen wè ke metòd sa, bouyi an, bouyi vyann nan avan an, m wè l pi bon. Sitou nan kilti nou, nou menm nou gen tandans pou n bouyi vyann, kèlkeswa sa n ap fè a. E sa k fè mwen menm mwen pran metòd sa pito. Men ou menm ki konn kite l tou kwi an, epi ki mete l fri konsa a, depi w renmen l, fè li konsa, ok. Mes amours, la a, nou fin ajoute, n ajoute epis nou, n ajoute poud magi, n ajoute yon ti piman bouk, ok, n ajoute yon ti sèl, epi mes amours, nou prale mete vyann nou, ok, m bliye piman dous la. Nou pral mete vyann nou, ok. Lè nou fin mete vyann nou, mes amours, n ap mete yon ti poud pwav, ok, n ap mete yon ti poud pwav. Apre sa, mes amours, n ap ajoute lwil la. N ap kite vyann nan byen repoze nan frijidè pandan inèdtan. Gen moun ki menm kite l ale jiska inèdtan edmi. Mwen menm, m panse nan inèdtan an, pa m nan gentan bon. Apre sa, nou pral mete li bouyi. Nou pral wè tout bagay kijan sa ap pase, mes amours. Pa bliye, mes amours, pandan ke n ap bay vyann nan asezonnman, fè epis lan byen antre nan vyann nan, bon sèl lan pou l antre nan vyann nan. Sa vle di mete chou ke tout epis lan antre nan tout ti kwen vyann nan nèt. Apre sa, pou nou ka kite li repoze, mes amours. La a, m ajoute poud pwav la, ok, m ap make sure ke poud pwav la byen antre nan vyann nan tou. Ok, sa trè enpòtan, sitou pou vyann, nou menm Ayisyèn, se sa k fè anpil lòt nasyon renmen manje nou an, se paske nou menm lè n ap fè manje, nou pran san nou, nou pran tan nou pou n fè manje, ok, ki son kritik pou nou tou, paske yo toujou ap di, manje ayisyen yo pran twòp tan, men yo pa konnen ke se tèlman nou delika lè n ap fè manje ki fè li pran twòp tan. La m ajoute lwil lan mes amours, ok, n ajoute lwil lan an dènye, epi nou pral kouvri l avèk yon plastik, epi n ap kite li fè inèdtan nan frijidè jan m sot di nou an. Aprè inèdtan, vyann nou soti nan frijidè, ok, la m ap dekouvri l, nou gentan wè se yon bagay ki soti anndan frijidè. Nou pral mete vyann nou bouyi, ok mes amours, kòm se pa vyann ki di, m panse yon 20, 15, 20 minit, vyann nan ta sipoze bon, sitou si nou gen yon bon fou nan men nou, ok. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la men ki toujou ap gade ti videyo nou yo, kisa w ap tann? Si w renmen videyo nou yo, ou renmen ti konsèy nou yo, ou renmen ti resèt nou yo, vin fè pati de fanmi an, n ap kontan pou nou ta wè w nan team Vay Cuisine nan e w p ap regrèt. La a vyann mwen gentan bouyi mes amours, kounya la mes amours, nou gentan wè ke m pa t fè anpil vyann ke sa, m ap pran 2 grenn ze, apre sa n ap pran yon tas farin, n ap itilize plis ke yon tas farin mes amours paske nou gentan konnen nan vire mete, m fè melanj, l ap pran plis farin. N ap pran vyann nan, n ap mete l nan ze a, n ap pase l nan farin nan, n ap repase l nan ze a ankò, e n ap repase l nan farin nan, n ap mete li fri, ok. Mwen wè gen moun ki mete poud magi nan farin nan, ki mete poud pwav nan farin nan, ou menm si w konn abitye fè l, ou ka toujou fè l mes amours. Mwen menm, mwen te gentan wè vyann mwen gen ase de sèl, mwen vin wè ke m pa bezwen mete l. Se sa k fè mwen pa mete l. Men se pa yon pwoblèm si ou menm ou mete l. Ok mes amours. La a, m ap fè menm bagay la mes amours, m ap pase vyann nan nan ze a, epi m ap pase l nan farin nan, m ap repase l nan ze a, epi m ap repase l nan farin nan. Mwen, mwen tou mete li nan lwil paske m te gentan gen yon lwil cho ki tou bò kote m nan mes amours, mwen tou lage li nan lwil la. Pa kite dife a avèk gwo volim pou li pa boule l, paske vyann nan gentan kwit deja, gwo volim nan, ou pa bezwen kite l a gwo volim. Kite l avèk yon volim nòmal pou vyann nan pa boule mes amours. A mes amours, m ap fri vyann nan, ok, jan m di nou an, kite li avèk dife nòmal. Ok, depi ou gentan rive nan pati fri vyann nan, m mèt di pika po yo gentan bon, paske tout pwosesis lan gentan fini la. Ok mes amours, kounye a la n ap kite vyann nan byen fri pou pran bèl ti koulè. Afè pa konn fè pika po yo a, se fini. Depi w gade videyo sa, mes amours, chak jou ou kapab fè pika po yo lakay ou. Ou p ap bezwen al achte l deyò. Depi w gen vyann, ou gen tout engredyan yo, w ap kapab fè pika po yo. Ou la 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 la! Se pa bèl li bèl, li gou tou mes amours. Se te tèlman bon. Wow! Meu Deus! Mes amours, men resèt la, ok? M kontan konnen ke m pa t montre nou bannann nan, m konnen ke nou tout konn fè bannann, e videyo bannann nan sou paj la deja, al gade li, ok mes amours? Epi gen videyo pen yo sou paj la, videyo mini tart yo sou paj la, ale gade yo mes amours. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo a. Mes amours, pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè, epi pataje videyo a mes amours. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Se te Vay Cuisine. Ciao!